Si w Etazini, lavi an bat ou paske w pa touche ase kòb, jodi an videyo sa se pou ou. Jodi an m ap ba w 5 travay oubyen 5 metye ou ka aprann k ap pran w mwens ke 2 zan kote w ka touche plis ke 1000 dola pa semèn. Men, pou aprann metye sa yo, premye bagay pou aprann se anglè. Anpil moun pa konnen, gen anpil pwogram nan prèske tout city, at least nan eta Florida a, si pa nan tout Etazini an, kote yo gen pwogram pou aprann anglè. So, si w ap chèche resous sa yo, ou toujou ka tcheke nan libreri yo, oubyen ou ka tcheke avèk high school kote w rete an, paske yo konn gen pwogram nan nwit pou ou. So, kounya, ann kontinye sou travay ki ap ba w plis ke 50 000 dola pa ane. Premye travay mwen genyen sou lis la, se sa k rele dental hygienist. Sa vle di, yo fè asistan dantis. So, se yo menm ki pwòpte dan w, se yo menm ki fè egzamen yo pou ou, apre sa, dantis la vin gade dan w. Yo di salè sa a, pou nan tout Etazini an, yo pran li lè fini yo ba w average la, m pa konn kijan pou m di average an kreyòl, men yo di average pou Etazini se 78 148 dola pa ane. Dezyèm travay mwen genyen kote w ka fè plis ke 50 000 dola pa ane, se sa k rele firefighter EMT. Sa vle di, m pa konnen kijan w di l an kreyòl, so on moun a tradui l pou ou. Men, si w fè firefighter EMT an, yo di nan tout Etazini an, average lan se 52 770 dola ou ka touche pou travay sa a. And jan m di w, tout travay sa yo ap pran mwens ke 2 zan nan lekòl. And anpil nan travay sa yo, ou ka al aprann yo nan sa k rele community college lan. So, sa vle di, ou p ap peye anpil pou lekòl sa a, oubyen ou ka al nan trade school. Twazyèm travay ke m genyen, kote w ap fè plis ke 1000 dola pa semèn nan, se sa k rele X-ray technician. Sa se moun ki pran foto zo w lè w al kay doktè oubyen al lopital. And national average lan se 62 850 dola pou travay sa. Apre sa, ou gen sa k rele aircraft mechanic. So sa se moun ki travay sou avyon. Sa son kote, sa, si w aprann metye sa, l ap pran mwens ke 2 zan, oubyen si w al aprann li nan ayewopò, ou fè sa k rele apprenticeship lan, l ap pran plis ke 2 zan. Men, on average, sa vle di nan tout baz nasyonal lan, yo touche apeprè 60 267 dola pa ane. And dènye travay mwen genyen an, se sa k rele pipe welders. Sa se moun yo itilize dife pou yo weld pip. And yo menm, yo di ke pou national average lan, w ap touche 55 562 dola. So, si ou pa gen anyen w ap fè nan moman sa, lavi an bat ou, ou pa konn sa pou w fè, m ta swete videyo sa ede w. And si w renmen videyo sa, oubyen kalite videyo sa yo, kite m konnen nan section comments yo. Si w sou Facebook, renmen paj Facebook lan. Si w sou YouTube, subscribe sou paj YouTube lan, paske m ap pote enfòmasyon ki ka ede w nan Etazini.